konprann lòm nan menm, tout moun ta renmen viv lontan. Epoutan, Jezi ap bay li gratis ti cheri, pa gen moun ki vle l. Tout moun inyore l. Yo menm inyore egzistans Bondye. Jan 3 vèsè 16, tout moun ki kwè nan li va gen lavi etènèl. Hein? Bon pitit, pou dat y ap pale w pou konvèti, si lanmò siprann ou nan moman sa, hein? Gen anpil moun ki pati, yo pa t konnen si nan 2020 yo t ap fè vwayaj pou letènite. Enhen, enben apa viris la pati avèk yo nan yon dèle ke yo pa t menm konnen menm. Hum, jou yo te konte sou tè sa yo pa t konnen. M pa konnen si se jou w ap konte, si se ane ou si se mwa w ap konte. Si m di w ki laj ou, touswit w ap di m konbyen w genyen, men w pa konn konbyen w rete. Enhen, lòt jou m ap gade la, yo pral jete moun pa kamyon. Hum! E moun sa yo, se moun ki te gen de bèl pwojè devan yo, ki te gen plan lavi yo nan men yo. Hum! Yo te gen bèl plan, gade men sa m pral fè, gen menm ki te konn di, e lè m mouri men kòman pou nou antere m. Hum! La ou pa konn rich, ou pa konn pòv, ou pa konn lèd, ou pa konn bèl. Hum! Tout moun nan menm lo. Tout moun nan menm pakèt. E ou menm, ou konn kilè jou pa w la ap rive? Ou konn kilè lanmò ap frape pòt kay ou? Hum, li di nan Mak 9, 48, 49, ou mèt li l lakay ou. Ou kapab li l lakay ou. Uhmm. Ou kwè se jwèt, se pa jwèt. Menm jan nou di Dye pa egziste, nou inyore egzistans Bondye. Poukisa nou pa inyore viris la tou, nou pa wè l? Nou pa wè l. Men li se yon reyalite, pa vre? Lefètke l se yon reyalite, lanfè a tou se yon reyalite. Paske gen anpil moun ki anba la k ap mande gras pou yo ta retounen sou tè a ankò, yo pa kapab. Paske toutotan w ap viv sou tè sa, se lè sa w gen chans. Men depi w gentan pati pou letènite, lavi a fini pou ou isiba, li pral rekòmanse nan letènite. Pa bliye, ou gon nanm a sove. Konvèti e repanti. Anhan, pa tann se lè w rive anba a pou w ap di gras, pou w ap mande gras pou w ta vle repanti, paske lè sa a, li va two ta pou ou. Lè w wè tout zanmi w yo ap di, Bondye pa egziste, lanfè pa egziste, nou pran plezi nou nan di lanfè a se sou tè a li ye, e nou konnen se pa vre. Nou konnen se pa vre a. Ou konnen se pa vre, men lè w prale, ou pral poukont ou. M ap gade pou m wè viris sa la a, menm lè w renmen yon moun, ou pa ka ret prè l kounye a, ou pè pou l pa kontajye w. Ou pral mouri, ou pa menm ka wè l menm. Alò, ann chèche reyalite a. Ke Bondye beni.